Nou ap pale de crucifixion de Jésus. Crucifixion de Jésus devan Pilat. Donk, se te yon bagay ki ekstraòdinè. Aprè ke pèp la te fin aklame Jezi, te leve l an glwa e an dinite, paske yo te vle Jezi kòm wa yo. Finalman, Jezi refite, Jezi pa vle pou l wa, paske Kris te deja di, wayòm mwen pa sou tè a. Donk, nou konnen Jezi arete, yo mennen l devan Pilat pou Pilat kapab krisifye li. Lè sa a, pèp la te toujou imans. Pèp la te vin move kont Jezikri. Men lòske yo fè akizasyon sou Jezikri, akizasyon de trayizon, akizasyon de blasfèm, yo di Jezikri blasfème Bondye, Jezikri li blasfème le jou di saba, li fè mèvèy, li fè mirak, se akizasyon sa a yo te poze sou li. Donk, lòske yo fin tande tout moun, kòm nou t ap di, yo di Jezikri se yon demon. Li merite pou l mouri, li merite pou l krisifye. Donk, gen yon nonm yo te rele pou vin fè temwen, se te avèg ki te ne de nesans lan. Misye deklare, li di, si Jezi se yon demon, m pa konnen, men yon sèl bagay mwen konnen, se ke m te avèg e kounye a m wè. Mentnan, lòske yo depoze sou Jezikri tout akizasyon, Pilat di, finalman, m lave men m, paske m pa wè, m pa twouve anyen nan nonm sa a ke l fè mal. Pilat mande dlo, li lave men l, li remèt Jezi bay pèp la. Yo pouse yon kri de jwa, paske yo jwenn nèg yo te bezwen an. Deja yo te mande Jezi pou l lage Banabas pou l krisifye Jezi. Pilat di, ebyen, si se pou sa, mwen pa ladan l. Paske mwen pa wè Jezi li koupab de anyen. Mentnan pèp la, prèt yo, souveren sakrifikatè yo, yo pran Jezi, yo chaje l avè yon kwa pou l kapab monte sou Gòlgota. Jezikri te reyèlman kòm yon anyo yo t ap mennen alabatwa. Li te trè inosan. Li te aksepte pou li pran chemen de Gòlgota. Kwa a te lou, kwa a te peze. Jezikri pa t kapab jouke mòn nan avèk kwa a, li tonbe twa fwa. E finalman, yo, ebyen, ensiste yon nonm ki rele Simon de Sirèn pou kapab ede Jezi pote kwa a. Misye ede Jezi pote kwa a. Jezi monte, li rive sou Gòlgota. Mentnan, yo drese twa kwa. Jezi nan mitan, lawon goch, lawon dwat. E yo pèse men Jezi. Toulè de men l yo. Yo pèse pye de Jezi. Jezi sou kwa a sispann avèk de lòt brigan bò kote li. Sa te kriyèl. Men pandansetan, te gen anpil moun, menm foul sa te reyini o pye de lakwa, yo t ap iwonize Jezi. Yo t ap di, si w se pitit Bondye vre, delivre tèt ou. Ou va delivre nou tou. Finalman, nou konnen listwa a trè klè. Jezi, avan l mouri, l remèt espri li nan men Papa a. Li di, Pè, je remets mon esprit entre tes mains. E lòske Jezi pral ekspire, li di, Tout est accompli. Cela veut dire que plan redanmsyon an, le salut accompli, sa fè mwen menm avèk ou, jodi a, nou kapab rele tèt nou kretyen e nou gen esperans lavi etènèl. Donk, n ap di Bondye mèsi, n ap beni non li Seyè, e n ap kenbe jiskaske nou kapab rejwenn le Seyè dan la glwa. Donk, sela vle di ke Jezi krisifye, gen yon gran evènman ki te pase, vwal tanp la dechire depi anba anwo. Sa vle di ke nou tout nou gen aksè. Nou tout, nou kapab sèvi kòm sakrifikatè. Jezi bay laviktwa avèk ou e avèk mwen. E kounye a, n ap chante laviktwa pou toujou. Mèsi, jiska la pwochèn. Bondye beni nou.